Bonjou, bonswa medam, mesye. Jodi an la, nou nan lopital jeneral Okay, jan n ap gade a la, ki pa fonksyone akoz de yon ensidan ki pase. Se gwo dega nan lopital jeneral Okay. Medam, mesye, pran ti chèz nou pou nou vini tande. Jan n ap gade a la, lopital lan pa fonksyone akoz de gwo ensidan sa ki pase. M swete nou vin tande avèk mwen, medam, mesye. M pa kwè yon komisè gouvèneman ka vin fè yon jan de reyaksyon konsa. Paske si yon medsen ou rele l pou yon moun ki mouri pou l fè konsta, men si l di w non, li p ap ka deplase paske li se yon malad li okipe sou li. Ou pa ka annik pran sekirite w pou di arete medsen an jiske pou yo gentan bwake zam sou medsen an, atò san gentan vide sou medsen an, tèlman medsen an sezi. San vide sou li. ADM nan ap pale avè l, li mande ADM nan kisa l ye isi a. Li pa konn kiyès ki ADM nan. Li kanpe l di ADM nan, si ADM nan gen patwon, li menm li pa konnen li menm li gen patwon. E travay l ap travay. Antoulèka, nou mande swa gouvèlman pran yon desizyon avèk komisè gouvèneman sa, paske lopital la ap fèmen jiskobou. Toutan yo poko arete misye, mete misye nan prizon, ke revokasyon ladan tou, antoulèka, lopital la p ap janm ka ouvri. Ayibobo, ayibobo, ayibobo. Arete, revoke, epi pou misye vini ap voye mande chans. Pa byen voye mande okenn chans paske li te fè la. Li joure manman minis lan, li joure manman ADM nan, avèk zam li, pwente zam nan bò kòtlèt doktè a, menm kote san debòdman sou li, san debòde sou li. Sa pa fèt, pase ou al nan pisin ou avèk moun ou, ou touye moun ou, se responsab moun ou, vin pran moun ou, vin lopital la avè l, ou pa ka di m se doktè, se doktè pou vin arete la, pou al pran swen, pou vini la avè l, y ap pran swen l pou ou. Men ou pa ka vin arete doktè a la. Michael Siptitis komisè, e li k fè sa. Yè swa nou regrèt ke nou pa t la, si nou te la, nou te anvayi la ansanm avè l. Te lage dife isi a ansanm avè l. Joure manman ADM nan, kareman joure manman minis lan. Nou la kòm temwen. Ay derespektan sa. Nou mande pou sa pa janm fèt ankò nan vi a. Pou misye pa janm fè l ankò. Li fè l 3 fwa deja. Sa yon dènye fwa pou l fè l.